Ki se dimanch 21 avril, pitit Desalin ou MOJPID reyini nan ansyen lokal yo pou di kisa oubyen pou pote solidarite a kiyès? Jodi a, nou salye laprès pale, ekrit, televize ak medya an liy yo ki ap sakrifye yo chak jou ansanm avèk pati politik Pitit Desalin sou teren an. Depi lè nou te pran desizyon pou nou te chavire gouvènman demisyonè a ki te gen nan tèt li Ariel Henry. Jodi a nou santi nou ere, nou santi nou trè kontan kote ke lidè nou an asavwa Doktè Moïse Jean Charles yè ki te 20 avril 2024 la t ap fete 57 tyèm anivèsè li. Se nan sans sa, nou santi nou plis ke kontan, kote ke JPP ki se yon òganizasyon la jeunesse au progrès du pays, kote ke MOJPID te pran nesans lakay JPP, nou reyini ansanm avèk plizyè òganizasyon ki vin fè solidarite avèk Doktè Moïse Jean Charles, poukwa pati pa pati politik Pitit Desalin, nan angajman ke l te pran pou l te kapab rantre nan konsèy prezidansyèl caricom nan. Le fè ke yo wè chwa senatè Doktè Moïse Jean Charles te fè pou l te rantre anndan konsèy caricom nan, se yonn nan meyè chwa ki kapab sove peyi a, yo di konsa ke yo pa ka rete bouch fèmen san ke yo pa vin onore l, san ke yo pa vin felisite l pou gwo desizyon ke l te pran an pou kraze tout konplo ke Konsèy caricom nan t ap fè oparavan, men m kwè ke Pitit Desalin rantre ladan pou pote plis limyè jounen jodi a. Mèsi. Pitit Desalin! Jiskobou! Pitit Desalin! Jiskobou! Pitit Desalin! Jiskobou! Ann leve kanpe pou n defann dwa nou, diyite nou, entegrite nou ak otodetèminasyon nou. Jiskobou! Jodi a nou salye laprès e chak grenn patizan ki la. E santi n kontan e nou menm nou se JPP, la jeunesse au progrès du pays. Nou menm nou lanse yon kri de verite kont tout jounalis mal entansyone ki t ap sal karaktè lidè a pou chwa ke l te fè. Pase Moïse Jean Charles nou fè l konfyans e nou konnen Moïse Jean Charles pa yon pyon, li se yon jwè nan jwèt la. Ebyen li t ap jwe, li konnen jan pou l deplase pyon yo, li konnen sa pou l fè, li konnen kòman pou l aji. E yon kri dalam tou pou jewontokrasi a, li menm fas a lemansipasyon de la jenès. Pou nou di Moïse Jean Charles, nou dakò chwa l la, nou kanpe ansanm avè l. E nou dakò pou n sipòte l jiskobou nan non JPP la jeunesse au progrès du pays. Mèsi. Nou tounen ankò salye tout militan ki prezan avèk nou aprè midi a nan gran jou kote nou reyini ansanm pou nou bay gran konferans de près sa a a tout moun k ap tande nou. Nou salye tout pèp ayisyen an e nou salye espesyalman lidè nou, senatè Moïse Jean Charles ki te pran yon bòn desizyon pou te kapab rantre, voye yon moun al patisipe nan konsèy prezidansyèl tranzisyon ki t ap fèt la. Lè nou konsidere rantre nan konsèy sa a, tout enpak sa vin fè pa rapò a oligachi a, pa rapò a entènasyonal la ki te pran desizyon pou te enstale moun pa yo yon fason pou te ka dikte pou fè sa yo vle, ebyen avèk rantre pitit Desalin anndan konsèy sa a, nou wè tout tan sa pran. E nou wè jounen jodi a, dat la prèske rive pou yo ta enstale yo, jiskaprezan oligachi yo toujou ap fè de konplo pou te ka anpeche enstalasyon sa fèt. Nou menm ki se manm mouvman Jenès Pitit Desalin, nou reyini aprèmidi sa a pou nou voye yon nòt de près pou nou pote soutyen nou a chwa ke yo te fè a e pou nou fè de rekòmandasyon tou. Paske lè n konsidere pèp ayisyen sa a k ap sibi pandan 33 mwa anplis ke sa depi yon gwoup nèg pran yon pouvwa, yo maspinen moun, yo kidnape moun, yo fè anpil moun kite kay yo, jounen jodi a kantite moun k ap dòmi nan lari, kantite moun ki pa gen manje pou yo manje, lavi chè, grangou, ensekirite, pou tout rezon sa yo la, nou mande konsèy ki pral monte la, pran men yo pou moun ki t ap goumen, moun ki t ap batay, moun ki t ap pran gaz, peyizan ki deplase, ki pa jwenn manje pou yo manje, k ap kite peyi a pou al nan lòt peyi yo, ki jounen jodi a ap pran imilyasyon nan Sendomeng, nan tout peyi nan mond lan. Nou mande konsèy la depi jounen jodi a pou yo pran men yo. Pou gon lòt peyi, pou gon lòt Ayiti, pou lavi chè sispann, pou grangou sispann, pou gen sekirite pou tout moun ka viv an pè. Èske w pa krent pou konsèy la pa ka, si an ka konsèy la pa ta rive enstale pa rapò konjonkti politik la, lè n konnen ti mesye tèt ansanm yo ki kanpe dan ak zam nan men yo pou pran palè nasyonal pou enstale Guy Philippe? Moun sa yo gon gwoup moun k ap itilize yo. Yo pa o pwofi pèp la. Kòman nou konprann pou yon Ayisyen, yon jèn, yon moun kay lekòl ki gen paran chwazi pou pran zam pou ap tiye pwòp moun menm koulè avèk ou, menm nasyon avèk ou, ou mete moun.